Bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa. Deja nou salye w, nou di w byenveni sou chanèl YouTube sa ki se Akoumaya Techno TV. Jodi a nou pote yon nouvo tutoriel pou ou, se kisa li ye? Nou vin moutre w kòman e kijan w ap kapab retire yon fon nan yon foto. Pa egzanp, ou gen dwa te fè yon foto devan yon mi, mi an te vrèman lèd, li te vrèman sal. Epi w vin renmen foto sa, w ta renmen retire fon an ladann ki se mi an pou ranplase l pa yon lòt fon ke w renmen. Nou vin moutre w kòman e kijan w ap kapab fè travay sa. Pa bliye kèlkeswa fon li a, w ap kapab retire l pou ranplase l pa yon lòt fon. Deja si w renmen ide sa, n ap mande w pou abòne avèk chanèl sa, kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon like, se sèl fason ou kapab sipòte nou. Rete konekte, n ap tounen apre poz la. Byen, nòmalman nou retounen trè rapid apre poz la, jan ke nou te anonse w li deja, jodi a nou pral moutre w kòman e kijan w ap kapab retire yon fon nan yon foto pou ranplase l pa yon lòt fon. Pou fè sa, w ap jis bezwen itilize Google Chrome ki sou telefòn ou an avèk yon aplikasyon ki rele PicsArt. N ap kite link aplikasyon an pou w nan deskripsyon videyo a yon fason pou w kapab telechaje l trè fasil sou Play Store. Premye sa w gen pou fè, w ap jis antre sou Google Chrome ki nan telefòn ou an, la a w ap klike sou Google Chrome. Yon fwa ke w fin klike sou Google Chrome, ou prale la nan ba de rechèch la, w ap ekri Remove BG. La ke nou deja wè l parèt, epi n ap lanse rechèch la. Yon fwa ke w fin lanse rechèch la konsa, epi kote w wè k make Upload Image, epi w ap just klike sou li. La w ap klike kote w wè flèch la, la w ap klike sou li. Yon fwa ke w fin klike sou li, li jis ouvri galri telefòn ou an ba ou konsa pou chèche foto ke w ta renmen retire fon ladann nan. Se sèlman si ou rive la ou pa jwenn foto ke w ta renmen retire fon an, ou prale la, w ap klike la kote w wè flèch la, kote k make parcours la, ou klike la. Yon fwa w fin klike la, epi paj sa ouvè ba ou konsa, epi jiskaprezan w ap chache ou pa ta, jiskaprezan w ap chache ou pa jwenn foto a toujou. Ou prale agoch nan 3 ti ba sa yo la, w ap klike la. Epi lè w rive la, w ap desann jis anba kote k make galri a la, w ap klike sou galri. Byen la ou kapab wè ke galri telefòn nan ouvè trè fasil ba ou pou al chache foto ke ou ta renmen retire fon ladann nan. La se tout foto ke nou gen sou galri telefòn nou. An nou di pa egzanp n ap pran premye foto sa a la. Nou klike sou li, w ap klike sou foto a. Yon fwa ke w fin klike sou foto a, l ap telechaje otomatikman pou l retire fon an ladann. La nou kapab wè ke fon an gentan soti trè fasil nan foto a. Yon fwa ke w fin retire fon an la, w ap klike kote k make download. Nan ka pa m nan li se an anglè, sa k fè l make download. Si se an fransè telefòn ou an ye, l ap make télécharger. La w ap klike kote k make download, ou klike sou li. La nou gentan telechaje foto a, li sou galri telefòn nou. Imedyatman ke w fin fè sa, ou kapab soti nèt pou ale sou aplikasyon an. La nou pral antre nan Play Store, nan aplikasyon an. Lè w rive la, ou prale nan Play Store ki sou telefòn ou an. Lè w rive nan Play Store, nan ba de rechèch la la, w ap klike PicsArt. La se aplikasyon an ki moute, kisa n ap fè, li jis ba nou posiblite pou nou ouvri l. Nan ka pa nou an, li mande nou pou nou just ouvri l pou nou ka fè travay ke n ap fè a. W ap gen pou telechaje l anvan ke li mande pou ouvri l. N ap just klike sou ouvri. La aplikasyon an ouvri trè fasil ba ou, sa se tout posiblite li ba w kote ou kapab chache fon pou mete foto a. La n ap chache fon ke nou renmen pou nou mete foto ke nou sot retire mi an ladann nan. Tout sa yo se fon ki disponib, ou kapab pran yo pou mete foto a. Nou menm nou pa renmen sa. Si nou te renmen, nou te kapab pran pou nou mete foto a. Nou kontinye ap chache toujou. An nou di pa egzanp, n ap chwazi fon sa a pou nou depoze foto ke nou sot retire fon ladann nan. Pou pran fon sa a, men kisa w ap fè, w ap jis klike la kote k make remix, epi w klike sou remix. Yon fwa ke w fin klike sou remix, li ouvri ba ou konsa, ou prale anba a la, nan ti kazye sa yo anba a la, ou prale kote k make ajouter, nan ti sin plis sa a la, w ap klike sou li. Yon fwa ke w fin klike sou li, galeri a ouvri ba ou konsa, li ba w posiblite pou chwazi foto ke w te retire fon an ladann nan. Sa se foto a ki anlè a la, epi w ap jis klike sou foto a. Yon fwa ke w fin klike sou foto a, epi w ap klike sou ajouter. Epi nou kapab wè ke foto a vini dirèkteman sou fon ke nou te chwazi a. La ou kapab grandi foto a otan de gwosè ke ou vle l. Pa egzanp, an nou di nou kite l gwosè sa epi n ap pozisyone l anba a la trè fasil. Nou pozisyone foto a la anba a la. Pou seleksyone foto sa pou mete l pou l vin sou galri telefòn ou, ou prale la nan ti sin V sa la ki adwat pa anlè nan telefòn ou an epi ou klike sou li. Yon fwa ke ou fin klike sou li, epi ou prale nan ti flèch sa la ki nan ti boul blanch la, epi ou klike sou li ankò. Depi ou fin klike sou li, epi li vin ba w posiblite kote ki make anrejistre, epi w ap klike sou anrejistre. Epi w ap vini anba la, kote ki make enregistrer une image sur votre appareil, epi ou klike la sou li. La li ba w plizyè posiblite, li ba w posiblite pou mete foto sa sou galri telefòn ou, li ba w posiblite pou tou mete l sou Instagram, sou Facebook, oubyen sou WhatsApp, oubyen sou Messenger. Nan ka pa nou an la, n ap just kite l sou galri a, epi n ap klike sou galri. Yon fwa ke w fin klike sou galri epi w prale la, w ap klike sou terminer. La a, foto a deja rive sou galri telefòn ou. Pou al verifye, ou kapab soti nèt pou al sou galri telefòn nan. Byen, la ou kapab wè ke foto a ki byen poste sou galri telefòn ou. Se tout sa nou te gen pou nou moutre w jodi a. Deja si w renmen travay la, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon like, se sèl fason ou kapab sipòte nou. Pa bliye moun ki t ap sèvi w la, se te toujou frè w Wadner, n ap kwaze nan yon lòt videyo.